Se yon timoun Lasalin yo. M tèlman te pè lè sou li, no. Okap, Okay, m fè premye pa. M grandi la Site Solèy. PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen nou vini avèk yon bèl aktyalite pou ou anpil fanatik Wendyy ap kontan, sè ke li konfime e li pa rimè ankò selon sous Juno 7 oubyen selon sous Wendyy, sous pwòch Wendyy, ke Wendyy ap prepare yon live nan jou yo la pou l anonse e pou l fè. Donk se aktyalite sa nou pote pou ou. Gade ti videyo sa pou w kapab wè kijan pou abòne chanèl la. N ap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa nap envite w fè sa konnya pou kapab rantre nan gran fanmiy Pam TV an ki aprezan a 35 mil abòne ki ap avanse toujou, si w poko fè sa nap konseye w klike anba videyo sa abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an mete l sou tout. Donk jan nou te di l avan aktyalite a se de Wendyy. Nan yon piblikasyon ke Junior 7 fè, li afiche klèman ke Wendyy pral fè yon live, jan ke nap gade l nan foto a la, Wendyy pral fè yon live menm jan avèk tout atis ki te pase deja yo, Fantom, Rockfam, e Toppyx nan rap kreyòl. Donk, Wendyy definitivman pral fè yon live. E nou te di sa avan, nou te di ke Èske fanatik yo ap dakò pou Wendyy fon live? Èske Wendyy ap fon live pou èske Wendyy tou ap ka kraze rekò Roody Roodboy mete a kote ke nan live ke lap fè li gen 50 mil moun ki tap gade l an dirèk plis ke 50 mil moun. Donk otomatikman ke sa te pase Roody Roodboy te tou jwenn anpil moun ap di sèl moun ki kapab bat rekò pa l la se Wendyy. Sa pa t anpeche ke nou menm nou fè yon videyo pou n te pale de sa e pou n te di ke gen pwobabilite pou Wendyy fè yon live e si l ta fè yon live gen pwobabilite tou pou li kraze rekò a pa paske li an silans men paske li se yonn nan atis aprè Roody Roodboy oubyen avan Roody Roodboy ki gen anpil fanatik sou entènèt la. Donk, misye tèlman gen fanatik, misye rele yo chinwa. Se sa ke m te di nan yon videyo ke m te fè dènyèman. Ebyen, lè n moute sou Juno 7, nou li atik la, kategorikman, nou jwenn Juno 7 pale de live Wendyy an, kote ke l di gen posibilite, gen gran gran posibilite, e sous sa yo se sous ke nou ka fè konfyans, se sous e mèt di nan sen atis la menm. E kote menm gen playlist de mizik ke Wendyy ap jwe nan live la. Donk nou tout konnen ke Wendyy gen anpil hit, e playlist Wendyy an se prèske tout mizik ki hit yo, e se Majeste, se pifò mizik sou dènye albòm ni yo, e anpil hit ke l te genyen tou avèk mixtape ke l te genyen tou. Donk Wendyy fè yon seleksyon de hit senpleman pou live li a. Donk gen anpil moun jiskaprezan ki pa kwè ke Wendyy ap rive nan stad pou l fè yon live. Men nan moun sa yo tou, nou pap nou pap nye ke yo kapab gen rezon tou. Paske jiskaprezan depi Wendyy poko konfime enfòmasyon an, di se live ke l ap fè, jiskaprezan ka toujou gen dout. Men pa bliye ke atis la te fè yon pòs, kote ke nan pòs la, li te di ke li ap tounen, yon ti pasyans, l ap ban nou dat, l ap ban nou lè, men jiskaprezan, nou pa konn kisa ke l ye, si se yon live oubyen si se tou senpleman yon mizik oubyen yon albòm atis la pral lage. Men pa bliye, gen anpil moun ki toujou gen dout, ki toujou ap di, Wendyy te gentan gen yon EP ki te gentan fini, kapab se pou EP a Wendyy tou senpleman di nou rete la, tann, paske l ap vini byento avèk EP a. Donk, byen ke Wendyy li menm pa t mansyone EP, men jiskaprezan anpil moun tou ka di se live, anpil moun. Ebyen, Junior 7 ap kontinye pou l di ke nan atik ke l pibliye a ke Wendy gen tout dwa l oubyen tout nesesite pou l ta fè yon live. Poukisa? Paske li te gentan pwomèt oubyen li te gentan fè yon sèman ke li pap moute sou stage. Donk pap moute sou stage la vle di ke li pap al jwe avèk okenn moun oubyen li pap al jwe Ayiti, li pap al jwe okenn kote, kote li pral kenbe mikwo. Men yon live vityèl diferan avèk moute sou stage. M panse ke yon live vityèl se yon bagay kote ou ka fè avèk staff ou, avèk moun ou rekonèt. Donk moun ou pa envite pap ka la. Donk m panse se sa Wendy genlè plis pa dakò. Kòmsi pou l yon kote pou nenpòt moun gen aksè moute sou stage li, oubyen pou nenpòt moun bò kote l. E gen yon lòt enfòmasyon ankò k vini ki di ke Niska avèk Wendy gen posiblite pou yo fè live la ansanm. Sa vle di gen posiblite pou Wendy envite Niska nan live li a. Donk se sa enfòmasyon yo fè konnen tou. E pa bliye nan moman la Niska an Frans e Wendy an Frans tou. Donk enfòmasyon yo kowenside e kapab gen posiblite a vre malgre ke nou konnen ke Wendy avèk Niska pat gentan gen mizik ansanm men byen ke yo te gentan gen pwojè yo ansanm. Gen yon lòt enfòmasyon tou ki fè konnen ke se yon mizik ke Wendy ap fè avèk Niska ke l gen pou l lage nan jou yo la ki fè moun yo panse ke se live ke Wendy pral fè, men Wendy se pa live ke l pral fè, men se pito yon pwojè ke l gen avèk Niska ki gen pou l lage nan dènye tan sa yo. Donk nou menm se tout enfòmasyon yo nèt nou konpile, nou konpile tout enfòmasyon, nou pran tout enfòmasyon yo, epi nou ap eseye pote yo ba ou, epi nan dènye moman yo oubyen lè Wendy li menm pral fè dènye pòs li a, pou kapab gen yon presantiman de tout sa yo nou te di yo la. Paske gen anpil moun ki kwè se nan e live ki pral fèt, men konsa tou gen anpil moun ki kwè e EP, e konsa tou gen anpil moun ki kwè se yon mizik, men avèk yon atis ke ou petèt ou pa t atann, swa Niska, swa yon lòt atis. Donk, aktyalite jodi a se te sa ke l te ye, nou te vin fè yon rale mennen vini, nou te vin fè yon analiz sou live Wendy an. Nou te vin di moun yo, e menm jan gen anpil medya ki konfime ke live la fèt la, konsa tou gen anpil medya ki kenbe dout la. Poukisa? Paske tout moun ki ap bay enfòmasyon yo di se yon sous ke nou ka fè konfyans, men pa vrèman gen prèv vrèman kote ke ou te ka wè tèks, oubyen ou te ka wè des enfòmasyon pou di bon, sa se Wendy tout bon, wi, ok, sa se voice Wendy, men kisa l t ap di. Donk, jiska prezan ke nou poko gen prèv, sa toujou rantre nan kad dout. Donk, live la, li rete nan kad dout. EP a, nan kad dout, mizik lan tou nan kad dout. Donk, jiska prezan, atis yo, e pa atis yo non, m mèt di fanatik yo, m ap di nou, m ap konseye nou ret tann toujou, pa al kwè nan rimè, pa al kwè nan lòt bagay moun ap di, moun ki ap di l gentan konfime tout sa. Men pito swiv rezo sosyo yo e Wendy, jan l te di l avan, ret tann dat, lè, l ap lage l kanmenm, l ap bay enfòmasyon de bòn sous yo kanmenm. Donk se aktyalite sa ke nou te pote pou ou pou n te fè w konnen ke Juno 7 konfime ke Wendy kapab fè yon live e li bay tout enfòmasyon yo nan piblikasyon pa l la. E nou menm, nou vin pran lòt enfòmasyon, nou konpile yo pou n fè w konnen ke gen posiblite pou live, gen posiblite pou EP, e konsa tou gen posiblite pou yon mizik avèk Niska oubyen pou yon live avèk Niska ki ap yon sipriz pou tout moun. Donk se aktyalite sa ke nou te pote pou ou. N ap di w abòne chanèl la, kòmante, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Tchaw! Yo, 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 that's your boy, this is The Best Lyrical. Ok, mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an, ki se Promo All Music Haiti TV, pou nou abone, pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent mwen tou, paske nou konnen mwen m gen anprent mwen depi m parèt, fò m make l, epi e se The Best Lyrical. M te panche sou kote tèt mwen twòp kounya m fon panche kote kò. Mwen m tèlman se flan geto a gen nèg ki rele m kòfrefò mwen son fèb m ap eseye fè aksyon pou kofrefò men chak jou m ap di nou sa e fou m fou m poko fò. Al abone now. Pam TV. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou Plede pouse kò l, m son dyab an pèsòn ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendy ankò la pa gen BMW.